just call me City. Larèn, ou pa ka nan telefòn toujou, Larèn. Okay, I'm done. Larèn, ou pa ka nan telefòn. Paske pèp la ap tann ou la, n ap di w bonjour et bienvenue. Bonjour, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Bonjour. Larèn, poukisa tout chèlbè sa? M oblije fè chèlbè, je suis la reine d'Haïti, tu comprends? Fò m reprezante moun pa m yo, peyi m, ou konprann, moun ki menm jan avè m. So far, nou wè ou rive la, ou still nan telefòn, w ap pale avèk, M ap travay. W ap travay. Yeah. Ou gentan vann 2 tikè oubyen 3 kounye a? Oh no, nou vann yon pakèt tikè. Oh, men Blondie ap rele. Kote Blondie? M pa konnen non. Reponn, reponn, reponn. Vwala, medam, mesye, e tout bagay gentan fen prè la. Larèn, kòman w ap degaje w la? N ap brase. Larèn, ou pa ka vin la, ou still ap vann tikè, ou live nan radyo, Larèn, w ap vann tikè. Wi, menm si gen moun k ap gade nou, gen moun ki ta renmen pale avè nou tou, gen moun ki ap chèche mwayen pou yo fè aranjman, pou yo fè papa yo achte tikè a pou yo, gen madan papa k ap gade nou la. Gon lòt bagay ankò, gon moun ki fèk sot rele m la, li achte tikè pa l, men li gon moun l ap vini ansanm avè l. Kijan sa ka fèt? Li pa jwenn tikè ankò, kijan sa ka fèt? Moun ki poko gen tikè yo, wi, n ap pran kòb devan pòt la. Ou konprann? So, vin avèk kòb ou, vin avèk kredi kat ou, vin achte pwodui m yo, vin shop nan men tout machann k ap la yo. Ok, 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 ok. E VIP an, se anndan lè moun nan rantre anndan? Well, VIP will be at the door, but nou still gen VIP ticket k ap vann sou sit mwen, ki se 125 dola US. VIP an, ou jwenn on boutèy, epi ou jwenn on tab, epi ou jwenn antre gratis pou yon moun. Si ou gen lòt zanmi w k ap rantre, k ap vini avè ou, zanmi w yo ap peye 25 dola pou yo kapab chita avè ou nan VIP an. Ok, men se moun nan ap peye pou l antre anndan. Natirèlman. Lè l rive anndan, l ap peye VIP a. No, you can buy the VIP at the door or online. Or online. Ok, ok. But moun ki achte VIP a pou 125 dola p ap peye. Oh, pa. Non, VIP a ou ba l extra, ou wi, extra guest, and it comes with a bottle and all of those things. Men kijan w jere strès ki genyen nan fè pwogram sa? Paske m wè se jodi a bagay la chofe nèt. Well, tèt mwen poko go crazy, m pale avèk tout moun. So, I have my backbone, Soufrans, Rat, m gen moun sa yo, chak lè m ba go crazy, they calm me down, which is good. Paske mwen menm ki get used to afè fè bal, nou konnen jan li anmèdan. Èske moun vrèman ap anmède nou, rele nou pou yo wè si yo ka fèmen pwogram nan? Non, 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 m pa pale de sa, non. E sa m t ap eseye pale w, nan sans, at the last minute, w ap toujou jwenn moun ki pa t gentan pare. Se jodi a, pandan bagay la chofe a, se lè sa moun ap rele, kote tikè a ye, ou konnen, Ayisyen se an dènye, a la dènyè minit, yo fè tout bagay. Yeah, se vre, m wè sa. Fò ti pale n de ou, non. Kiyès ou ye? Well, mwen menm, my name is David. My real name is, bon non m se David. Wi. Tout moun ki konnen m, tout moun South Florida yo, se la nan Miami m grandi, la m al lekòl. So, tout moun. Nan ki high school ou te ye, David? No, actually, me and North Miami Beach High. Ok, ok. Yeah, you know, I saw Flav went to that high school just a few weeks ago. Yes. I was like, Lord. Yeah, it's been amazing. So, Florida se lakay mwen, Florida se peyi m, se fanmi m ki la. So, tout moun k ap ba nou presyon yo, m pa pè pou sa. Menm lapolis la k ap al pran rapò a, se kondisip mwen. Menm lapolis la k ap vin kanpe devan pòt la, se moun m konnen depi m timoun. So, moun ki chita y ap pale yo pa konnen mwen, m konn moun, tout kalite moun, tout diferan tip de moun, tout diferan kontak. So, instead of you sitting and trying to hate, trying to get your money up and travay di, brase nan peyi moun yo. Don't be a hater. Ok. E la, n ap gade w la, nou klere, se mwen konseye de pwodui. Yeah, mychocolecoco.com. Nou gen nouvo pwodui. M ap pote pwodui pou nou tout. Everyone will have gift bags. All your staff and all of your teams and stuff. Very good. Thank you in advance. For sure. Pwodui a. Well, we have a toothpaste, a soap, a cream, a whitening serum. M pa tèlman kòmanse vann bagay pou medam ki vin grimèl, but m launch on pwodui pou moun ki bezwen grimèl yo. Paske lè w ap gade, se la biznis la ye. Tout medam ayisyen yo bezwen grimèl. Yo tout bezwen blanch. Yo pa bezwen nwa ankò. Se pa alamòd. Tankou ti koulè nwa la pa bon ankò kounye a la. Non, yo bèl ti nwa. Egzakteman. Tout moun nèt, ou konprann? It's whether you want natural product, whether you want to stay black or you want to be lighter, I have product. M gen pwodui pou nou tout. M gen wouj a lèv, m gen bon pafen, m gen pat dantifris, My Charcoal Coco, se la pou ye. Bon, nou konnen pi gwo pwoblèm gason genyen, se lè raise bumps. Catch it. M gon sewòm pou sa kounye a. Lè m shave la, ou wè bouton, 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 sewòm nan menm li eklèsi bouton yo, li get rid of the bumps. So, gason k ap gade m yo, si nou gen pwoblèm acne nan bab nou, kote nou koupe bab nou, I have a triple whitening serum on mycharcoalcoco.com, which will be getting rid of the dark spot nan bab ou anba figi w. Sa se pou nèg yo li ye sitou. Ok, e savon, bagay konsa? Oh, well, m gen savon mango, m gen papaya, m gen sitwon. Wi. Sa k fè m pran 3 savon sa yo, ou konnen nou Ayisyen, sitwon se bagay lakay nou, granmoun nou use. Wi, mango nou konnen yo, papay nou konnen yo. So e sa ki enterese m de pwodui sa, e sa k fè m mennen pwodui m nan nan yon lòt nivo, m ap eseye chak jou to make it better and bigger. Bon, ou konnen ki pwoblèm mwen menm, youn nan bagay m ap eseye konstate, ou konnen nou nan yon gran peyi bò isit la la, kote gen FDA k ap eseye tcheke tout pwodui, wi. Tout pwodui, kisa moun ap manje, kisa moun ap mete sou yo. E, men bagay sa yo koute anpil lajan. Èske tout pwodui sa yo k ap vann lòt bò a la pa ta yon danje pou moun k ap sèvi ansanm avè yo? Not my product. Gen pwodui deyò a ki gen danje. E yon pakèt lòt Ayisyen k ap vann pwodui deyò a tou gentan rele yo, repòte m. Ok. Ok? Bon, m byen kontan nou repòte m paske kounye a m gen FDA papye m, tout papye m legal, menm bagay ou fè m nan, gon lòt moun k ap fè w li. Chita tann. Karma's a bitch, you're gonna have to spend the exact same amount of money that I spent. Si m depanse kòb mwen pou m gen FDA approve, pou FDA teste pwodui, tout pwodui m yo, nou mèt pale sa nou vle, nou mèt di sa nou vle, honey, I have the certification, talk all you want, ou mèt rele moun ou vle, My Charcoal Coco ap toujou rete nan boul figi w. So m ta swete nou menm k ap bay rapò sou mwen yo, nou gen papye nou, nou gen tout afè nou an jeneralman, paske m ap vin sou do pye nou. Bon, mwen m ta wè tankou it's better good, because si yo pa t rele pou ou kounye a la, Ah, m pa t ap janm gen papye a. Yeah, that's true. Natirèlman, that's true. In a way, it's the good and bad, yeah. For sure. E, mezanmi, fèt la la, kote fanatik Reyini yo? Yo la, yo la, y ap vini. Gen moun k ap voye love, y ap griyen dan yo. Ralph is here as well. Fè chita, Ralph. Ralph, fè chita. It's enough room for all of us. There we go. Men, Yes, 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 yes. Men King Ralph Douce la, tout nèg yo la. E Ralph, n ap di w bonjou e byenveni. Kòman w ye la, Ralph? Enben, anfòm, so m byen kontan e m vin nan show an la, e se yon show m te vle patisipe lontan ladan li, paske m wè li gen anpil siksè. E show pa w. E show pa m li ye. Se ou k fè l. E show pa m li ye. E m salye tout moun ki fèk moute wo la e k ap gade mwen la, e anpil salitasyon avèk moun sa yo k ap vini tou. E nou gen moun nan wout tou, e ki anlè toujou, k ap desann. E nou gen youn nan moun yo ki kòmanse desann la, se Vicky ki rele m talè a ki fè m konnen ke li fèt ateri la. Aprè sa, nou gen lòt moun ki anlè tou, e Maricena, lòt moun sa yo k ap desann, e tout ekip la, tout ekip la. Gen moun ki soti Lafrans ki vini jis la. Lafrans. Yes, travel all the way from Paris. Connecticut, Boston, New York. Yeah, epi moun yo panse ke yo ka kraze yon evènman konsa. Gen twòp moun ki pran depans. Evènman an gen hype ladan l. Ou wè jan evènman sa yo, se sa k fè l popilè. Paske ou wè, gon lè m sonje n ap jwe, n ap jwe Fò Libète, zam ap tire wi. Djaz ap jwe. Konsa l ye. E depi pèp la vle debake, li vle vin nan fèt la, pa gen manti ladan l. Bal pa ka arete l, anyen pa ka arete l. Gon bann moun ki ap mande kesyon ke how are they gonna be feeling safe in the event? Pa bay tèt ou pwoblèm. N ap gen bouncer, n ap gen polis, tout moun ap secure. I can guarantee you that. Pandan moun y ap antre anndan, y ap tcheke tout moun? Y ap tcheke tout moun, menm machann yo n ap fouye yo, polis yo ap gen zam, y ap tcheke tout moun, menm fanm yo n ap search yo, ouvè valiz yo, tout bagay. Y ap gen polis fanm ki pou search tout fanm nan. Gen undercover tou anndan tou, e polis undercover ki nou pa konn kiyès yo ye. K ap chèche moun k ap fè deblozay. Yo gen bagay nan men yo. Ok. E Ralph, dènye fwa m kwaze avè w, m kwaze avè w New York, e m wè w gen gwo vès ou sou ou. M t ap gade w yè w al Boka, se Larèn k ap di w se Boka w pral. E Boka m pral, ou konnen m pa konn zòn nan, misye nèg zòn li ye. Boca Raton se kote lajan. Misye nèg peyi li ye li menm, men m pa konnen li k mennen m tout kote. Yeah, lè m te abite Miami, moun Boca Raton te konn gen kòb. M pa konn ki kote yo ye kounye a, men lontan, 10 years from now, 15 years, depi yon Ayisyen di w l abite Boca Raton, konnen sa gen ti monnen nan men l. Yeah. Sa se gran jan de kote. Ralph, ou pa gen dezòd w ap vin fè la non? Kòmsi. Non, nou pa gen dezòd n ap fè la. Ou konnen, nou ka, bon, ou konnen, ou konn bagay, ou konn debake nan kay la, ou konnen. Sa k vin pale, sa k pa pale, bon, ou konnen. Lè jodi a nou vin pwomote fèt lan la, e paske pita la n ap tann tout moun. E mwen, mwen motive. Èske, konbyen moun kote a ka pran konsa? Oh, at least 500 people legally. Legally, ok. 500 moun legalman. Non, men fò m di w, wè the city of Hollywood, depi l gen 500 moun, that's it. That's it. That's it. I don't care about it. Oh, li pa ka plis ke sa. Non, li pa ka plis ke sa. Y ap konte tout moun k ap antre anndan an. Yo pa jwe. Se youn nan city ki pi safe. Non, isit la la. For South Florida, yeah. Oh, non, pa konsa, non, ka pran mezi moun. Non, non, non. Actually, no, New York pa ka pran mezi moun yo vle. Mèt klèb la fè l konsa. Men si fire department vini, yo tcheke nimewo a, yo wè tout moun, y ap fèmen plas la. Y ap fèmen l. Yeah, tout plas. Oh, men 500 moun. Non, non, gen plas ki gen occupancy. Depan, li kapab 500, li kapab 200, li kapab 100 moun. Men lè moun yo gen klèb yo, yo ka mete 1000 moun ladan. Yo konnen bagay la pa legal. Yo konnen. Yo fè l pou ka pran kòb la. Yo pa tcheke w. Yeah. Men lesansyèl se youn nan plas kote polis nan zòn nan, yo pa jwe. Yo pa jwe. E y ap la tou, y ap la city, majistra a ka la, e dèfwa, bal ap fèt. M fè yo konnen ke m se yon omoseksyèl. Ok. Moun yo di ke y ap vin bonbade dada m jan yo te bonbade masisi yo nan Orlando. Ok. Se sa m di lapolis. That's a terroristic threat. Ok. Se bagay ki vrèman serye. Moun yo chita y ap pale yon seri de bagay yo pa konnen. Ou pa ka chita ke w ap di ke w ap vin ba yon omoseksyèl 7 bal oubyen 10 bal. Lwa peyi a pwoteje m pou sa. Ou pa an Ayiti. Petèt si m te an Ayiti, yo te ka bat mwen, ban m baton, ban m zoklo. Sa m pral fè? Sa m pral fè mwen menm? Ki kote m pral? Yo p ap jwenn mwen. M ap rete la Ozetazini. Yo p ap jwenn mwen. Well, lè m pare, maybe m al avèk sekirite gwo zam, but I'm not going. No. Vwala, aktyèlman, pandan n ap pale la, medam, mesye, n ap tou fè nou konnen ke bal la, se pi gwo reveyon ki genyen jodi a. Jodi a, ki nan 2900 Taylor Street. Se pi ba Hollywood Live ke nou konnen. Nou menm bò isit la, nou konnen Hollywood Live trè byen. Se pi ba. Kòman afè tikè yo ap mache la, Ralph? Bon, maten an sèlman m leve la, e pa 2 tikè ki vann. Anpil moun achte tikè VIP, m sezi. E dèfwa lè w wè moun ap eseye bòykote, se lè sa moun yo achte tikè pi rèd. Sè di moun yo se vide. Bon, pou jodi an la, si nou pa gentan vann nenpòt 200 tikè, nou pa vann. Tèlman nou vann, nou vann tikè, moun yo ap vide. Jis kounye an tou, m wè notification ap monte nan telefòn. Kling, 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 kling. E sa fè m glad Sè di moun yo motive. Moun yo bezwen achte tikè yo. E san konte gen moun k ap vin devan pòt la k ap achte ankò. Sè di moun sa nou poko konte yo paske y ap vini devan pòt la, se lè sa y ap achte, paske gen moun ki feel safe lè yo gen kòb la nan men yo, epi yo pote l devan pòt la. E vrèman vre, pwogram nan avèk ak yon siksè. E se premye pwogram k ap fèt tou, m wè gen anpil moun ki fokis sou li. Gen anpil moun k ap tann yon ti bout live. Mezanmi, sa k pral pase anndan? Èske ap gen moun? Sa k pral genyen? Si ap gen moun. Wi, oh, se sa. Oh, Gabèl gen fanatik pa l. E bon. E pa jis mwen menm avè Blondine, avè Ralph. Gabèl pral rale yon pakèt gran janm de medam. Ah wè, m sa di konsa ke gen anpil moun ki ap swiv. Ou konnen Larèn gen plis fanm dèyè l. Oh. Towo sa, sa l ap fè devan men menm m pa ka fè. Pase bon, m se gon gwo privilèj. Lè l jwenn medam yo l ka manyen yo. Ou konprann? Mwen menm si ta rantre mwen la, m te ka pran yon kalòt, m pa konnen, ou konprann? Medam yo pa pè Larèn non. Men m te mande yon fanm sa k pase, se sa k fè l konsa. Li di m konsa ke lè l avèk Larèn li plis santi ke li se yon fanm parèy li. Li safe. Li safe, ou konprann? Ou menm se yon gason. Kòman ou fanm parèt devan m avèk de bèl tete, bèl dada, ou panse m p ap mind? This is Kole or not? M ap mind, m ap peze l, m ap ba w bon tap. It's true. Zen rete. Wè, Larèn, ou pa ka fè bagay konsa non, apa. E pa jwèt, e pa jwèt. Mezanmi, kòmsi, mwen medam yo santi yo feel safe ansanm avèk Larèn. Avèk Larèn, Larèn. E pandan se Ou konn wè sa tou? Wi. Kòman w santi w lè w wè sa? Medam yo alèz avèk Larèn, yo alèz. Men èske w pa renmen yo alèz avè w konsa tou? Yo pè nou. Èske w pa renmen medam yo alèz avè w konsa tou? Yo pè nou. M t ap tann ou di m wi, m t ap pral di w, enben, transfòme w. You guys are crazy. We're just having a little fun. Bon la, se tikè, never mind. Pou tikè yo, pou tikè yo, e ou ka toujou al sou website la kounya la. mychocolecoco.com. Nou still gen tikè k ap vann pou 25 dola. A ki lè w vle retire l, Ralph? Midi oubyen 5 è? E, non, kite moun yo vini toujou. Paske kite yo, paske Ayisyen sa gen moun k ap vin devan pòt la. Kite yo vin devan pòt la toujou. E si yo vini vè zòn minwi yo. Ok, la n ka monte l. 11 è edmi, minwi. Kòmsi tikè a poko monte toujou, mesye? Non, li toujou rete. Non, nou pa monte l, non, nou pa monte l. Nou bezwen tout moun vini. Tout moun. Nou poko monte tikè yo? Non. Ah, non, nou te vle monte l nan pòt la pou l fè yon lè nou monte l 30, nou monte l 35. Oh. Kounye a nou kite l a 25 kounye a. Ok, li still 25 dola toujou? Still 25, wi. Oh, li prèske midi, tikè still 25 dola. The more the merrier. Wow. Yeah. Antouka, e, kijan l ap ye? E, tèm fèt la, se nwa e wouj li ye. Ou va mete nwa e wouj ou? Wi, mete nwa e wouj, e si yon moun vin tou de nwa. That's good too. Wi, tou de wouj tou, pa gen pwoblèm. Tou de nwa, yeah. But trying to keep up with the dress code. Ok. Je t'en supplie, tout moun k ap vini fò di jan. Poukisa tout fransè sa yo la? I mean, ok, m ap ba w kreyòl mawon. On lam, on lam de fransè la. E m ap salye Emila Bèl Etwal. E anba live lan la. Kote la? Yeah, Emila Bèl Etwal, anpil respè pou ou. Kote Marisena li menm? Li anlè. Oh yeah, yo nan, yo medam sa yo anlè. Yeah, yo nan avyon. Gon lòt ankò, apa de Marisena, gon lòt ankò. Tina Love. Bon, Marisena. Tina tranpe non lòt la. Kiyès? Oh, Rachel probably. Nan. Kiyès, kiyès? Ayayay. Fòk an non moun yo nan reyini tou. Ou nan reyini, w ka pa konn non moun yo. Se pa Marisena, se pa Rachel. Gon lòt. Li yon ti jan wo. Ayayay. E, y ap ba moun, y ap ba. Mila? Non, Mila. Li wouj? Non, li pa wouj, li nwa. Maybe he's talking about Nina Maisha. Li fè koup nan tèt li. E pa, e pa, e pa, e pa, e Marisena? Li trè popilè, li vin aprè Marisena. Nan baz pa m nan? Wè, li vin aprè Marisena. Ou fè pa konn non l? I can't think of M bliye non, m bliye non yo. Alò, yo tout ap la, genyen Vicky Bon Bagay ki gentan anlè. Gentan, non, gentan ateri menm. Gentan ateri. E genyen, larèn menm, menm, larèn gon seri de medam, konprann, medam yo enpoze larèn viv. E pa jwèt. Renmen medam yo. E pa jwèt. Yes, on Thursday, gon fanm ki vin vizite m nan otèl la. Ou tande? M kwè m al dòmi sou madanm nan. Leve m leve, ti fi a fache l al fè wout li. Oh! Tèlman m gentan bwè tafya, m like, Li gentan dòmi, li dòmi. Men yon ti beze m pa t gentan fè. Sorry chérie, m a catch up with you later. Antouka, se konsa l ye, medam, mesye, pou tikè, se 954 793 56 31, Ralph, e nimewo, si yon moun ta bezwen rele. E, bon, dèfwa nimewo chanm nan moun nan toujou rele, but moun toujou plis text mwen sou Facebook. Pa gen pwoblèm. Oh, they can call me. Ou ka ekri m sou WhatsApp tou si w bezwen enfòmasyon, 404 840 89 46. Pa rele m pou pale anpil, ni pou fè landjèz. Charcoal Coco Réveillon only. That's it. Thank you. So si moun nan gen yon lòt bagay pou l di, li pa ka rele nou. Non, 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 pa rele m pou fè landjèz. M pa ladann. Vwala, mezanmi, m p ap ba nou manti, ou konnen, fèt de fen dane, se youn nan gwo fèt ki genyen, se youn nan premye fèt k ap fèt bò isit la, la, pou fen dane a. Nice. E se yon reveyon pou nou ta kenbe chak ane, wi. Chak ane. Oh, nou ka fè l yon annual bagay. N ap gade kijan, you know, Gabel mete moun yo deyò, kijan fòs la ye all together. And then, you know, maybe in the future, we'll do some future stuff. For sure. Paske moun yo ap sòti, moun yo ap sòti anpil. E se yon bagay, e soulye lase, pantalon twal, e twa pis, twa pis, kostim. Kostim, Yes. E moun ap gen tab pou yo chita tou. Wi, moun ki achte VIP, VIP yo. For sure. By the way, fon ti pale nou de VIP a, apa de kijan y ap trete moun yo nan VIP a menm? Like important, you'll have a table with four chair for you plus three other people. W ap gen boutèy ou, w ap gen bwason pou bwè, epi n ap ba w ti appetizer too. Ok. So it will be wonderful si w achte VIP ou pou 125 dola. Paske m pa konn pou nou menm, lè m soti avè zanmi m, nou depanse 125 dola, ou konprann? Ou pral nan yon evènman, ou pral nan yon reveyon, nou pito achte yon boutèy pou 125 dola. Ok. Tan w ap kontinye achte drink for you and your girlfriend, your wife at the bar at 10, 15 dollars. So it is best for you to buy the VIP. Ok. E gen yon moun ki sot poze m yon kesyon la. Èske gen, ap gen Hennessy? Oh, for sure. I only drink Hennessy and Grand Marnier. Ok. M bwè Grand Marnier. Grand Marnier se yon likè li ye, wi. Bon, m renmen paske zoranj yo fè Grand Marnier yo soti Cap Haïtien. Ok. So menm si, yeah, they have a big plantation in Cap Haïtien. Ok. Frans fè zoranj li, pran voye Lafrans, fè Grand Marnier. No credit to Haiti. Oh, wow. None whatsoever. Wow, wow. E at the last minute, si yon moun ap panse la, k ap gade nou la, Ralph, e, ki poko deside vin nan fèt la, si w ap konvenk li pou l vin nan fèt la, sa w ap di l? Enben, sa m kapab di l se reyini, reyini depi li vini. Li tande reyini, li pa ka pa vini. Moun yo vini an foul. So, m panse ke, kisa k kapab fè yon moun pa vin nan fèt la si l te deside vini? Petèt li pou t ap tande sa moun ap di sou entènèt, bouch di tout pawòl, li mèt di sa l vle. But, Nou abitye fè fèt deja, se katriyèm fèt n ap fè deja, nou fè l Miami deja. Lè di n ap tann moun yo. Epi dènye fwa, se menm bagay la, yo rele, volontè ap fè yo sòti. Lapolis, tout bagay. Wi, nou abitye, nou abitye. E m panse ke ou menm ou wè bagay yo tou, nou se kan n ap fè l la. Nou abitye ak bagay sa yo. Politik, yo pa vle nou fè degouden. Men Larenn, Larenn pa jwe a kòb li non. No, no. Gade Larenn. I've been poor. I've been poor, a lot poorer than most Haitians. Okay. Like, a lot of Haitians doesn't know, they just look at me. Honey, you guys don't know my life. I've had a tough. Èske ou anfòm kounye a la? Oh yes, m byen chita. Kote m chita, gras a Dye, m byen chita. I think this might be the police department. I have to take this. Pran sa. Larenn gen bagay nan men l. Ralph, Ralph, pran show a non, Ralph. Ralph, pran show a, ou lakay ou, Ralph. Pran show a. Hey, Ralph. Ralph Douce, pran show a. E pa la pèp la. A granmoun, a granmoun, a granmoun. Reyini, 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 an granmoun. Gen Ralph Douce la, pale avèk fanatik ou yo, Ralph. Dèfwa lè w ap fè ti live ou, e New York, ti bagay 700, ti bagay 800. Ah wi, wi, ti bagay, ti bagay nou fè. Ti bagay ou jere. Ralph, kote w, kote w, m kwè se ou se youn nan pyonye ki kòmanse avèk bagay Facebook Live la. Yes, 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 yes. Ki kote w, ki kote w te jwenn ide sa a? Bon, avan m pa t konn fè Facebook Live non, m te konn fè videyo lage sou Facebook, sou Facebook konsa, paske e pa t gen Facebook Live alepòk. But vrèman vre, e se yon bagay ke menm mwen kreye, m di, premyèman, m gade sou tèt mwen dabò, m di, bon, gade kòman gen strès nan peyi an, toutan w ap travay, ann eseye mete yon, mwen eseye mete yon bagay ki kapab fè moun yo plezi. Ok. M wè, e alepòk te gen nèg ki t ap fè bagay komik. M di, bon, ok, anpil moun wè l deja. Pa vre, sa pa vrèman retire strès, li fè w ri, men l pa retire strès. But mwen jwe sou pwoblèm moun dèfwa pou m fè lòt moun pran nòt. Ok. Paske nan show pa m nan, w aprann yon pakèt bann bagay. Pi gwo bagay yon moun aprann nan show pa m nan, pa gen zanmi. E pa manti. Pa gen zanmi. Pa gen zanmi. Bon, lè m di pa gen zanmi, m pa ka di an jeneral pa gen zanmi. Pa gen zanmi sou entènèt. Ok. Èske w konprann sa m ap di w la? Tout moun ap jere views yo. Tout moun ap jere views yo. Kounye a vin gen yon bagay deyò a, tout moun obsede a views. Depi moun nan li menm li wè gen anpil moun k ap gade l, sa l pral fè, pral eseye detwi yon lòt menm pou moun kapab vin gade l plis. Se sa k vin gen kounye a sou entènèt lan. Ok. E nou menm nou jwe sou sa byen. But. Non men kijan w alimante zen yo, Ralph? Paske m wè pèp la renmen zen. Tankou si w gon bagay serye w ap pale sou Facebook la, e moun yo tande w wi. But dèfwa lè moun ap tande zen an, li wè li, li yon ti jan anvi tande l. Tankou gon lè m moute sou platfòm Reyini Reyini an, gon ti dam ki di li menm, e li gon fèy tòl, se yon moun anmède l, l ap sesi, l ap sela, l poko pran medikaman l, mezanmi! Oh, e, di mwen wè sa, li di depi l poko pran medikaman l, tèt li a la, depi moun annuiye l, gade l moute sou, paske vrèman vre, l se yon moun ki fò, li poko pran medikaman l, e li make sure ke lè l ap vin pale avè w, l pap pran medikaman menm. Men ou konnen, e, ou vrèman, èske ou ka di ke dosye sa, paske se si ke lè w te fèk ap kòmanse, tout moun di sa Ralph ap fè la? Sa Ralph ap fè la? Kounye a la, moun yo rele w King Facebook Live oubyen King Facebook la. Èske w fè kòb, Ralph? Wi, nou fè ti kòb nou. Non, e pa ti kòb, Ralph. W ap pale de kòb, ou fè gwo kòb. Nou fè kòb nou, paske pi fò zen ou wè sou entènèt yo, sitou sou YouTube. E m kolekte kòb sou YouTube, e m kolekte kòb nan Facebook la anpil, sitou nan pwomosyon yo tou. Paske lè gen anpil moun k ap gade w, moun ap gade zen an tou, l vle ou pale de li, de pwodui li. So, m fè kòb nan sa. E m jwenn anpil bann ti kontra tou, lòt moun ki di m, monchè, ann fè sa, ann fè sa. But gen moun ki bay kòb nan Reyini tou, but m pa bezwen site non, but vrèman vre, nou fè. Paske vrèman vre, m pa ka fè yon show vrèman vre, anpil moun enterese avè l, pou pa gen kòb k rantre. Nou gen bil pou nou peye. Paske dèfwa lè w vin fè yon show pou 2 zè de tan, ou te gen dwa ap travay nan lari, ou te gen lòt bagay w ap fè. But, e nou kreye yon tan pou li, men fòk gen kòb k rantre. E m panse menm sa w ap fè a tou gen kòb k rantre tou. Oh yes. Ou pa fè kòb ou menm? Oh yes, oh yes. Oh yes. Si w pa t fè kòb mwen t ap fè l. Enben ok. Depi w enterese nan yon bagay, paske w fè kòb. Kòm ou santi w ti mayo New York City, ou ta gen ti mayo sou ou. E nèg New York mwen menm, sot New York mwen, ann vanm represent la, New York City an granmoun. Yes, yes. Gaël, sa w sot jere la? Bwa polis la sot rele m back. Polis nasyonal wi. Yeah, Hollywood Police. Yo rele mwen, yo fè m konnen pou m vini, pou m vin peye pou permit la. Ok. So, everything's a go. N ap gen polis an granmoun. Yeah, it's $50 an hour. We don't care, we're gonna pay for it. Pou polis. Pou vakabon k ap vin fè dezòd. Yeah, bon, Bon, tèt chaje. Ou konn Ayisyen depi w wè polis, tèt yo cho. Bon, pou fè Ayisyen pè chèf konsa? Paske nou pa gen leta lakay nou. Nou pè chèf tou! Depi m ap kondi, depi yo poul mwen ouvè, kè m gentan Lord Jesus. Nèg la gade tèt ap fè yon bagay la, li wè machin nan sèlman, li gentan fè bak. Nou grandi san leta. Wi, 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 wi. Non men, lè w wè polis, ou feel safe. Paske polis lan la, se pou l pwoteje w. E lè w wè polis, ou sipoze kontan. Yeah. So, e vakabon k pè polis, se pa moun serye, nou menm nou. Ou pa nan, ou pa nan, nan peyi a, monchè. E sitwayen, e sitwayen nou ye, ou konprann? Sa vle di se pa nou menm. So, moun k ap vin fè dezòd. Kòmsi la, se yon polis kanpe, ou gentan ap tranble la. Si polis la. Yeah. I do. I get really nervous around cops. Really? Yeah, zanmi m ki polis yo kounye a, yo konnen si yo pa t polis, m pa t ap byen avè yo. Si m pa t konnen yo avan yo te vin polis, m pa t ap byen avè yo. No. No. Because you see how it is, the shooting of black men in America. Yeah. So if I get pulled over, I'm always cautious. M toujou kenbe wallet mwen right here by the door. Tou pare, yeah. So that way it don't look like I'm reaching out and they won't shoot me in the back. So menm k ap gade m tou pran prekosyon lè polis stop Ozetazini pou pa mouri. Veye grenn ou. Yep. Yep. So, nou abitye fè bal deja nou menm, èske nou konn jwenn bagay sa tankou yo kraze bal nou? Nou konn tande sa ap fèt. Paske m pa bon, biznis sa m fèk antre ladann la, bagay fè bal la, e m vle kontinye l toujou. Se pa sa sèlman n ap fè la non, paske nou gen pou frape New York, nou gen pou n monte. Ou poko jwenn lòt djaz ki rele w. Yeah, lè nou kòmanse fè de djaz yo. Non, gen djaz ki pale avè m. Nou gen de djaz ki pale avè m. Yo pale avè m. Yo pale avè m, yo pale avè m. Kounye a sa k enterese nou se de djaz. Se la lajan an ye. Ou konn sa tou. O ki djaz ki enterese w la? Oh, there's plenty. Gabel, Harmonik, T-Vice. T-Vice. I've known T-Vice since I was a kid. Djakout Mizik. Even Tropicana, Septentrional, you know, those things that my parents listened to when I was a kid. Lè m te timoun, granmoun mwen te konn tande. But I would love to go ploge avè yon bèl fanm sou Septentrional. I would love that. A fanm la ye. Medam yo. La rèn! Wow, bagay pral gate pou nou pral wè la rèn k ap ploge. Yeah, k ap ploge avè de twa medam. Gen bèl medam k ap vini jis pou yo ploge avè m. Ou pa ta ka fè tèt ou ide, patnè. Medam yo renmen la rèn tout bon vre. Oh, ban m di w. One day I might just, you know, pick that one Haitian girl. Oh, ou vle konvèti? E pa konvèti. Men èske ou toujou di sa nan may? Yes, m toujou panse avèk sa. Poutèt ou konn poukisa? Lè w gen yon fanm ayisyèn, men madanm nan kò. Yo ba w manje 3 fwa pa jou, yo lave, yo pase, yo fè tout bagay yo bezwen. Jenn gason ameriken, menm yon ti dada yo pa vle ba w. Oh, bon men. Sa w kapab wè lanvi konvèti. Non, la rèn ap konvèti. La rèn ap konvèti. Non, l ap konvèti kanmenm, wè fason moun nan ap pale, wè son moun k anvi konvèti. La rèn genlè miss lòt bagay yo. Miss ti bagay yo, konprann? Bagay sa yo, konprann? Oh, Ralph Douce, Ralph, gon kè sote la sou Facebook la, kè sote a, se Ralph Douce k ap fè lòbèy. K ap fè lòbèy, kè sote. Sou Facebook la. Non, e pa manti non, e kè yo sote vrèman vre, paske imajine w moun m wè ki kanpe anfas mwen son de moun ki te nan HMI la deja. Ok. Ok. So, e pa kòmsi ou wè kòmsi jèn, moun ki fèk vini, moun ki poko gen non dèfwa, konprann? But dèfwa lè w wè sa k gen non li menm, sa k la yo deja rale l, yo rale l, mete l nan menm lo avè w. But sa k fè ke mwen menm m wè kòmsi kè sote, bagay sa pa ban m bon la, se moun sa yo te gen tan yo deja. Imajine w gen moun ki fè 20 tan, 30 tan, y ap fè fim, yo te konn fè bal deja tou. Look at the number. Yes. Oh, wow. Sa se moun k ap achte tikè? That's just in a few hours. Oh, gon moun gentan achte deba pou 250 dola la. That's achte de VIP. De VIP. Oh, de VIP. 125, 125. Yeah. Two items. Oh, wow. Voilà, VIP ap vann. Nou ap tonbe la. Yeah, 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 yeah. Haters. Yeah, yeah. Notification ap monte la, moun yo ap vide sou nou la. Yeah. Moun yo ap vide sou nou la. So, moun mwen kanpe anfas ki bann moun ki fin echwe deja. Paske m pa konprann, man. M pa konprann bagay sa, man. Ki bann moun ki te la deja, yo pa Men ou pa konn nan fè bal, Ralph. Well, I have a gay club in Georgia. I have my own place. So I've always been a promoter, just not with the Haitians. So when me and Ralph link up, we figure we could make some money. You know, I know this game. I know, I might not know the Haitian community, but when it comes to promotion and advertising and marketing, that is what I've been doing all this time with the gays. So why not do it with my Haitians? Yeah, extra money, extra income. Li fè l avèk etranje ameriken. Yeah, so Ayisyen parèy mwen, m te toujou bezwen travay avèk Ayisyen. So once I launched Choco Coco, jan Ayisyen ranmase m. Yo sipòte w. Jan yo ranmase, e pa menm sipòte m, yo ranmase m. Like, I've been overwhelmed with support. If I, si m te di w, m te panse Ayisyen t ap sipòte m, jan yo sipòte m nan manti m ba w. The amount of support that I'm getting from you guys is unconditional. The amount of love nou ban mwen, mezanmi, mèsi anpil. I can't thank you guys enough. E non, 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 mwa konsa, sales ou. Paske youn, jan w ap vann kounya la, se pa konsa Ayisyen accustomed to. Tankou jan yo te konn achte lontan. Sou entènèt la, wi. Se te ale nan store, y al achte yon bagay. Kounya se online. Lè moun nan ale, l plase order a online. Tankou se ou menm ki ship li ba li oubyen M fè tout bagay. M fè tout bagay. Ok. The manufacturing company fè pwodui yo, yo voye l ban mwen, m gon plas. Ok. M chita anndan mwen, m pake bagay, m fè tout afè m pou kont mwen. But although it's getting too busy, I'm gonna hire somebody when I get back. Yeah, m gentan gon ti fi ki voye rezime li lè m tounen Georgia m ap pran paske twòp tan. E misye pa sèlman fè sa yo tou, li ede moun Ayiti tou. Yeah, on Monday. Well, manje. Lendi, mwen menm avè aksyonè combine together, we're gonna give 400 kids. We're gonna try to feed 400 children. Ok. So, men fò w al Ayiti al vizite yo. Non, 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 non. M pè. I'm not going. Men ben, w al avè li. Yo, Ayiti a pa gen anyen, pa gen anyen, non. E pale anpil. Ou konprann? M pè. Non, men si w pa ka, Let me tell you, ou pa ka ede moun Ayiti pou pale. Listen to me. Michelle Bennett told me, the first, our first lady, she still is my first lady because I still talk to her. Don't you ever step foot in that country. And I won't. Because guess what? All of these years, dat masisi nan peyi a, ou pa janm tande pale de 3 an prizon, 1 milyon goud. Poukisa se kounye a nèg yo vin mete bagay la sou beton an? So Michelle Bennett ki di w sa, li di w konsa ke pa ale? Sa m pral fè? Kon m rive Ayiti, m konnen y ap fè yon konplo, y ap pwopoze yo bare m nan masisi epi yo tou fout mwen nan prizon, 1 milyon goud, 3 zan prizon. Oh, gon lwa ki pase Ayiti. Gon lwa ki pase an Ayiti menm, yes. Depi w se yon omoseksyèl an Ayiti, there's a law. It's a law. Like LGBT community here in the States, yo ki update tout LGBT moun. Lè w ap vwayaje yon kote, men prekosyon pou pran, Ayiti se youn ladan yo. Paske yo gen lwa sa kont omoseksyalite. Wow. But mwen menm, e sa k fè ke m respekte misye e pou kouraj li tou, misye parèt nan kominote an di li sa li ye. Yeah. Alò se gen nèg. Li parèt tout kò l. Yeah, m pa fè l nan kachèt. Se gen nèg k ap fè l nan kachèt. Non, e pa èske gen nèg k ap fè l nan kachèt. Non, men tou gen nèg k ap fè l nan kachèt menm. For sure, for sure. Epi pandan y ap fè l nan kachèt la kounye a la, epi kounye a y ap pale w mal. Wi. Gen anpil nèg m konnen ki sa, ki gay. Yo pa vle di sa, tankou ou gen Junior Guerrier, e ki se gay. Talè, gen, bon, ou poko pa konn lòt moun yo. M pa tèlman. Ou gen Saint-Silien, nèg sa yo, ou gen Yo p ap soti deyò, ou konn poukisa? Ou yo gay. Poutèt imaj yo, jan peyi nou an ye. Gon bann Ayisyen ki pa janm soti deyò. Kon moun nan soti l gay, Ayisyen imilye yo. Yo pè. Ou pa ka travay, ou pa ka al lekòl, ou san edikasyon, ki avni ou demen si Dye ve? Sa se pou moun m ap di w ki abite an Ayiti yo, wi. Men pou omoseksyèl Nou dwe respekte nèg sa, misye soti deyò al montre sa l ye. Nou menm nou kache dèyè telefòn nou pa vle di. Ou konprann? Gen nèg zong yo pa fin tèlman pwòp tou, ou konprann nèg sa yo. Lord, I told you Ralph is M sot nan klozèt la, l cho. Li te cho vre, wi. Wi. Lè m vin m di se sa m ye a. Tankou se yon relief. Lè misye ap pale, li gentan di w sa, li gentan fè ti jès demwazèl li, ou fin konnen. Non men, Men tande non, men gen nèg k ap fè la, k ap fè ti bouch yo. Non, m pa fin soti nan klozèt la. M pa fin trust la rèn non. Poukisa? La rèn twò alèz avèk fanm yo. Fanm yo. Oh, pou medam yo? Wi. Oh, pou medam yo. Let me tell, te m di w yon bagay. Bon lè la rèn ka switch wi. Si m pa t vin isit, m pa t ap janm act up on it. Li t ap toujou nan mouda tèt mwen, oubyen m t ap marye, fè pitit mwen anndan kay, epi m t ap gen yon ti vakabon pa anba, jan tout moun ap fè l la, but m pa t ap janm pran lari. Ou konprann? Se sa kominote nou ofri moun konsa. Ou pa ka soti deyò, ki avni w gen demen si Dye ve? Ou pa pral regle anyen lakay ou. Men, kisa k te pouse w sot deyò di ou se masisi? Se jis rete w M abite Ozetazini, m nan yon gran peyi, m granmoun lakay mwen, m ap fè over 100,000 dollars a year. M pa gen anyen pou m ap eksplike pès moun. Men poukisa w bay tèt ou non La Reine d'Haïti? Kot yo leve non sa a menm? Non La Reine d'Haïti. Because it's like La Reine d'Haïti. Lè m wè La Reine d'Haïti premye fwa m tande non an m di se yon fanm, La Reine d'Haïti. Lè m gade m wè se misye. La Reine d'Haïti, m di se yon fanm. Like, I feels like a rèn se pa vrèman ke sa w genyen, se jan w viv, jan. Li gen kontwòl. Wi, like you have to have a good, fò w gen yon bon kè, fò w renmen pwochen w, fò w renmen peyizan w, fò w renmen sitwayen, fò w renmen moun. Ou pa kapab di ou se yon queen and then you a hater, ou rayi moun pou tout sa yo genyen, ou jalouzi de moun pou nenpòt sa yo ap fè. So you have to have a good heart. E, an palan, ou di m konsa kounye a w gen bagay nan men w ou byen chita, sa vle di w ap fè kòb. Se, èske se business sèlman? The sense of you doing business. That brings me income? Definitely. Masisi pa bay kòb, masisi pa yon metye. M konn se la w ta prale wi. Paske Ayisyen toujou panse depi w nan desis kole ou gen kòb, ou gen nèg k ap tike, pa gen bagay sa. Non, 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 m ap pale w de travay. Yeah. Ou konprann sa m di w la? This is strictly business. Kòmsi tout kòb ou genyen se chocokoko.com ki ba w yo? No, I own a gay bar. Li gen yon klèb. Bagay masisi a k ap bay lajan. Se li menm ki bay kòb. Li fè bal, li fè fèt ladann tou. Yeah. Oh, men moun tankou m yo, yo fè fèt. Lè yo, moun sa ap fete jiska 7 è di maten, yo fete. Nou fèmen a 7 è di maten chak weekend. Ok. Yeah, moun yo vin hang out. Epi yo depanse kòb yo. Imajine w, masisi Ozetazini ap fè 50 a 70 mil dola pa ane. Moun yo pa travay, yo pa gen madanm, yo pa gen pitit. Most of them are business owners, they own hair salon, beauty shops, epi moun yo gen kòb yo. Poukisa Ayiti pa ta konsa? Ou pa wè Sendomeng, lè m rive Sendomeng, m al gade LGBT kominote Sendomeng nan, m sezi. Tèlman gen bagay pou omoseksyèl nan Sendomeng. Moun yo alèz kòm blèz, yo gen lekòl yo pou yo, yo gen kote y al aprann yo bagay, just so they could be better for tomorrow, for society. Waw! Antouka, e jan bagay yo prale la a, ou menm k ap gade kounya la a, randevou a se aswè a li ye. 22, jodi a, 10 è PM. 10 è di swa, n ap tann tout moun la, debake an foule. M gen anpil moun ki pa, ki vin nan inbox mwen, ki pale avè m, ki di m kan e devan pòt la ap vini ap peye. Pa gen pwoblèm. Yep. E m konnen Gabèl sonnen byen. Ou poko asiste Gabèl? Non, m poko janm tande yo jwe. Gabèl New York se bagay malè. I'm ready. I'm ready. Flim pral kraze anndan. Katalòg menm menm son lòt ankò, ou konprann? Yeah. N ap jwe, n ap jwe New York. Misye gitaris djaz la, li pral nan gita. Nou lage, pow! Ralph pa gen koze pou fè. Non, m byen pase. Oh yeah, I was watching you guys. I remember that night. I remember. Nèg yo frape byen, nèg yo frape byen. Ralph pa gen koze pou met kò l. Yep. So next time son moun m ap mete avè nou, man kès n ta mete avè nou ankò. So we're gonna see how things work out hopefully tonight. Epi nou mete. Alò, Alpha bèl kòb aswè a, m p ap ba nou manti. Well, good. Bèl kòb. Good spirit. That means m ka ba 500 timoun manje lendi. Bèl kòb pou Alpha. Aksyonè, pataje live la. Share li. E antre sou website lan, kote website lan, La Reine, se ki website pou moun yo achte tikè yo? MyChocoleCoco.com. Ok. M panse se pwodui sèlman ou te vann sou website. No, I added the tickets on there. It's easy because all the Haitians buy their product, so they might as well just see it when they go on there. Wow! 954, mezanmi, nou pa w ap pran kesyon, Ralph? Bon, yeah, let's take about two, three questions. A few questions, yeah. 954 793 56 31, si w gen kesyon pou la reine d'Haïti. Or Ralph, or you, the host. E Dodo, e 954 793 56 31, ann fè l rapid, paske, bon, m t ap tann Blondie la, wi, li pa vini tou li menm. E Blondine, yeah, Blondine running all over the place. Li bò isit la. 954 793 56 31, ale, fè rapid, fè rapid, fè rapid. N ap pran a few questions. Si w gen kesyon konsènan fèt la, si w gen kesyon konsènan VIP, 954 793 56 31, 954 793 56 31. Ralph, pandan n ap tann kesyon pou pèp la, nou wè ou menm lè w monte sou Facebook la la, kontwòl zen yo, zen ou gen yo, Ralph. Wi, depi w wè m di w zen pete, randevou 9 è edmi, tout moun gentan branche. Espesyalman medam. E sa k bon nan Reni, toujou gon nouvo zen, toujou gon bagay nouvo. Sou ki zen w ap travay la kounye a? Bon, pou kounye a la, se bal la n ap travay la epi lè m tounen, paske nou bezwen vin yon lòt jan lòt ane. Lòt nouvo ti pwogram nou bezwen fè, lage sou paj la tou, mete tout moun nan aktivite yo. So, gen bagay ki planifye pou 2018 lan la, so aprè bal lan la, epi nou pral pral lage deyò a. Zen pete. M Ralph m w ap fè mizik tou. Oh, wi. Oh, can you play his little song, please? I want the folks to hear it. Ralph has a song out. Ann nou fè yon ti tande de li. Ralph, ki mizik ou gen la, Ralph? Ou gen yon pakèt mizik, wi. Ou gen Well, the latest. SoundCloud. Ah, of course. Mwen ki ale sou li. Nou pral fè pèp la tande mizik Ralph yo, paske Ralph se yon atis li ye, Ralph ap fè mizik. Oh wi, m bliye pale sa, m fè mizik tou, konprann. Kòman l rele? Ou mèt tape non mwen, chèche non m, Ralph Douce. Ralpho. Ralpho. Degaje w. E mwen gon moun k ap rele la. Alo. Alo, bonjou. Wi, n ap tann. Yon kesyon pou la reine. Ok. Mwen se yon pwotestan, m pa ka vin nan bal, men m ta renmen achte e charcoal koko, pat dantifris la. Yo di se pou gen, se pou ka, se pou ka achte tikè pou antre nan bal la. Men m pa ka antre nan bal la. Sa pou m fè? Mwen di w konsa ke mwen gon, m gon kesyon pou la reine. Mwen se yon pwotestan, mwen pa ka vin nan bal. M ta renmen achte pwodwi, kisa pou m fè? Non, non, sou website nan, pandan nou la, m ta renmen pran l nan men nou, kòmsi devan la, m tou pran l, m pa ta bezwen al online pou y ap poste l. Oh, m ka, m ka rantre vin bonè, vin pran l. Pi, piga lè m vini bonè epi n ap ban m tèt grate non. Ok, di, di, DJ Dodo, se mwen ki konn abitye rele w Etouzi an, ou wè kiyès? ou enkyèt, ok? Donk, pa ban m pàn lè m vini, non. Ok, all right, thanks. Menm konnen l menm. Paske w konnen menm m pa. Zen pete, zen pete. Pral gon kouri. Gen moun ki pral fache. Anmwe pral gon kouri. Gen moun ki pral kriye. Pral gon kouri, pral gon kouri. Gen moun ki pral fache. Pral gon kouri. Gen moun ki pral kriye. Yon pakèt payaya, yo gen tèt. Lè moun yo rele, moun pa ka tande sa moun yo ap di, nou pa ka tande nou menm. Nou tande moun ki rele a but nou menm, tankou Raph avè ou menm, nou pa ka tande. M ap di Raph, I love you, m ap di Larèn, I love you. E domaj m pa ka vini, Raph se malfektè, e domaj m pa ka vini, m demande off la, yo pa ban mwen. M demande jou off la nan travay mwen, yo pa vle ban mwen, se malfektè. Yo pa ban mwen jou a. Enben ok, sa w kapab fè, ou pa vini, ou mèt peye pou tikè a kanmenm, fè donation nan. Ah men pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Ou wè chay la anlè a? E wi, wi, li anlè. Li anlè a la. Chocokoko.com, ou mèt ale, w ap jwenn tikè yo ladan. Yes. Men pa gen pwoblèm. Alright. De men w anlè, frenk rele, e sa k rele fanatik wi. Ap sipòte. Gen moun menm si yo pa vini yo peye tikè a, yo pa gen pwoblèm. Yo ba nou kòb la. Yo ba nou kòb la. Fè djòlè, fè djòlè. 95 493 56 31. Biznis konsa li sa. 9 5 4 93 56 31, medam, mesye. Fè djòlè, fè djòlè. Aswè a, randevou a se nan Hollywood, Florida li ye. Zen pete, zen. Zen pete, zen pete. Gen moun ki di yo pa tande. Non, mwen ranje, m gentan ranje sa. Non, nan live lan la wi. Ale, tcheke pou wè. L ap jwe la. Non. L ap jwe la. Ok. Ok, nou bon. L ap jwe, l ap jwe. M gentan fikse tout bagay. E kòman k ap rele m private la, e. Non, nou pa pran apèl prive. Radyo a, alo? Alo? Wi. Bonjou. Fò ti pale pi fò, fò ti pale pi fò, e n ap tande w. Bonjou. Wi, bonjou. Kòman nou ye la? M byen, m gon kesyon pou Ralph. Ralph ap tande w. Wi. Èske vrèman vre te fè bagay a Yvna? Kiyès ki rele Yvna? M ka sa moun rele Yvna, si m te fè bagay. Ralph, ou genlè move wi. Mwen menm konn kiyès ki rele Yvna menm. Kiyès ki Yvna? Se plizyè fwa wi, e pa mizik sa. E plizyè fwa gen moun k ap di, oh, si m te fè bagay avèk entèl, m te sesi avèk entèl. Bon, gen moun k ap di si m konn entèl, men m konn kiyès yo ye menm. Bon, menm ou menm ou vin la si m konn entèl. M pa konn moun yo vrèman vre. Se moun ki pale avè m souvan, souvan oubyen, bon, defwa se foto a pou moutre m. Pou ka sonje. M ka sonje. Mwen pa sonje si w te fè bagay avèk Yvna. Wi, Yvna. Mwen di kiyès ki Yvna? Gade si yon moun mande rele w. E si w te mande fè bagay avèk Yvna. Bon, menm sa moun yo ap vire, yo ap vire ba, lè w fè bagay tou. Nou mele, nou mele. Zen pete. E bon zen pete a vrèman vre. 954 93 56 31, fèt la sa aswè a, medam, mesye, nou prèske tèmine la, avan n tèmine, sa se mizik Ralph Rabòday. Yes. Yon pakèt payaya, yo gen tèt anana. Fò ta di avadra, ki pa respekte yon wa. Di yo al a alaba, yo tout nèt sou mouda. Po mouda yo pa pou yo. Vin bo pye m, vin bo pye m, vin bo pye m, vin bo pye yon wa. Vin bo pye m, vin bo pye m, vin bo pye m, vin bo pye yon wa. Vin bo pye m, vin bo pye m, vin bo pye m, vin bo pye yon wa. Vin bo pye m, vin bo pye m, vin bo pye m, vin bo pye yon wa. Vwala, 954 93 56 31, tikè yo sou website la la, y ap vann, e tankou Pate Cho, tikè ap vann. E fèt la sa aswè a nan 2900 Taylor Street, kote Platfòm Reyini e k ap fè yon reveyon, se pi gwo reveyon pou ane a la. Wa manje l 31 fevriye. Ayi. Woy! Ou pap dòmi kay moun, ou pap fè ladesant. Leve de men w anlè, leve de men w anlè, leve de men w anlè. Fè djòlè, fè djòlè, fè djòlè, fè djòlè, an granmoun, fè djòlè, fè djòlè, an granmoun, fè djòlè, fè djòlè, fè djòlè, an granmoun. W ap fè biznis pou 100 800, w ap pran nan fo krèm, w ap achte krèm ou sou Facebook, w ap pran nan fo krèm. Lè w pran nan fo grimèl, w ap pran nan fo krèm. Zen pete, zen pete. Yo rele. Zen pete, zen pete. Antouka, m ap salye Don G, ki ede m avèk mizik lan tou, avèk Ombrage. Nan studio misye fè mizik la. Yes, nèg sa yo se frè m yo ye, men nèg yo ede m fè mizik lan, e mizisyen yo ye. Nou ka al follow Ombrage Music nan Facebook avèk Don G an granmoun. E vwala, medam, mesye, nou tèmine. Men Larèn parèt la, si w gon kesyon pou li. Larèn, si w gon bagay ou t ap ajoute, nou wè w nan telefòn. Tikè w ap vann konsa? Yeah, and then gon moun ki also rele m, li di m gon madanm pwotestan ki sot rele nou. Yeah. Yes. Di l ap pase. Ou mèt pase cheri, m ap tann ou, m ap deja la depi 9 è edmi, ou pa bezwen, m konn se moun levanjil ou ye, m ap take care of you. Thank you. Just pase, antre pran pwodui an. Frape pòt la, mande nenpòt moun pou mwen, m ap vin deyò a pou m vin jwenn ou. Ok, merci beaucoup. Se konsa, se konsa. 954 793, nou pa pran kesyon ankò e pou n tèmine. Ti mizik man twò dous, papa. Kisa Blondine ye? Kisa Blondine ye? Sa se yon ansyen rabòday. Mizik sa se lè m te gen bif avèk Blondine tou. Depi m gen bif avè w m fè mizik sou ou. E gade, ou vle pase l tou? Yeah, fò ti pase l. Nou pa gen bif avèk Blondine. Mizik sa, m te gen bif avèk Blondine, m mande l kisa Blondine ye? Sa? Yeah, sa. Sa? Tounen l dèyè l nèt. I've never heard that. M pa ko janm tande. No. Kisa Blondine ye? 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 Radyo a. Alo? Alo? Hello? Mwen retounen rele ankò, se malfektè. Ban m di nou, m al nan website la pou m achte tikè a, se bagay, se VIP 125 dola m wè. Enben, e di kon, malerèz ou malerèz ou pa ka achte l, achte l. Non, non, sa 125 dola still sou li. 125 dola still sou li, wi. Yeah, li sou sit la toujou, cheri. 125 dola, e sa 125 dola ou pral achte la? M pa ka wè 125 dola. Yo genlè gen, ou pa ka wè 125 dola. Non, li la. Li la? Mwen wè sèl 125 dola. Sèl 125 dola ou wè? Wi. Talè, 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 talè. Fon ti tann nou, fon ti tann. Bon, ou konnen l fèt ak kwaf, e sa 125 dola l wè li menm. So, men sa k kapab fèt. M poste sou paj mwen ankò. Awe, moun sa, moun sa e fanatik mwen li ye. Vwala, e. Yeah, it's on there. Li still la. Li still la. 125 dola still la. Feyte li, feyte paj la still la. Feyte paj yo jiskaske w rive sou li, li la, ok? Ah men ok, m pral retounen fè l ankò. Men si w pa jwenn li tou, vini, w ap peye nan pòt la, pa gen pwoblèm non. Non, e Florida kote menm m pa rete, m pa ret Miami, m rete 3 zèdtan a Miami, m p ap ka vini. Oh, 3 zèdtan a Miami. Oh, l ap achte tikè a men l p ap vini. Paske l rete 3 zèdtan a Miami. Orlando w rete? M pa rete Orlando non. Ok, ok. M ret Naples. Oh, Naples. Naples pa 3 zèdtan. Naples Oh, thank you for your support. Mèsi anpil, cheri. Yeah, so m pa konnen, m pa konnen, m ka rive, m ka pa rive, m gen de chans. E m ap tann ou, m ap tann ou. 3 zèdtan, e depi, m bezwen wè ni larèn. Enben, depi 4 è pran wout la, degaje w 3 zèdtan. Bon, men m konn ap kondwi, lè m wè 3 zèdtan konsa, M pa ka tann pou m wè, cheri. Ni kin nan tou, oh, jan m di w pou kin nan. M ap ba w bèl ti bizou, men pa di nèg ou, di nèg ou a piga l ban m zoklo. Paske I saw you nervous depi m kòmanse pale avè madanm yo. Y ap gade yon nèg sa, esklav madanm mwen nan men. M pral eseye try ankò mezanmi, m twò kontan m pral eseye al try ankò. Ebyen ok, an granmoun, an granmoun. An granmoun, an granmoun. Li kontan, li pral eseye retry ankò. E pou moun ki gen difikilte lè y al sou website la, mezanmi fò n pran san nou paske gen anpil trafik sou website la aktyèlman la. E trafik la anpil, pran san nou, feyte paj yo pou n tonbe sou tikè 25 dola yo. Si yon moun ou p ap vin nan bal la, ou vle vin achte pwodui, vin bonè. Wi, 10 è. 10 è pase lòt bò a, epi pran ti pwodui ou, epi ou jete ou. Paske Gabo. Foutbòl ap jwe a 11 è, 11 è edmi li menm. Nèg sa se lè sa nèg yo ap kòmanse jwe. Bò 10 è vini bonè, kòmanse achte sa w bezwen yo. Epi si w vle, ou tou rete pou bal la, e sa l ye. Ok. Ou konprann? E 10 è a gon bagay ladann tou, e se lè sa tikè a ka 25 dola, aprè sa, ou konprann. Tikè a pral monte. Yeah, but ou menm k ap vin achte tou, ou menm k ap vin achte, eseye pou vini bonè, pase de 10 è a minui, you know, n ap focus nan vann, but apre minui, nou tout, n ap pral bezwen ploge, danse, n ap kenbe yes nou. Ok, m pa pral nan vann tout sware, non, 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 non. Petèt inèdtan, dezèdtan m ap vann, kon m fin vann, m ap byen kostime, fò m jwenn yon bèl fanm pou m ploge. That's it. Nèg yo lè yo wè la rèn ap pale a fanm yo. Yeah, yeah, yeah. Yo pè. Se la rèn k ap pran fanm nan men yo. Never know. Vwala, medam, mesye, se konsa l ye. E ou menm k ap gade show sa la, e Ralph konnen li. Chak jou Bondye mete, 10 è di maten, midi, sou tout platfòm yo, yo se Gade Dodo. E ba nou ti love, ale sou paj la. Ale sou paj la, e like li, ou konprann? Epi envite lòt zanmi w like li tou. A se Dodo Show, se manm Reyini Reyini li ye, fò nou sipòte l tou, ou konprann? Kè sote, kè sote. Kè sote, kè sote, kè sote. So, yo di m gen nèg radyo k rele w tou. Wi, gen nèg radyo k rele m tou. Gon nèg k rele ki di, mezanmi, m wè Dodo ap byen pase la. Kòman m ka byen pase tou? Ou konprann? Pòt la pa ouvè pou tout moun. Bon, li pa ouvè pou tout moun, men pwoblèm non. But se jis ke, ou konprann, ba yo gen kòb ladan yo tou, ou konprann? Wi, men nou bezwen moun k ap fè efò, moun k ap avanse pou pi devan. Wi. Ou pa ka vin di w ap kanpe avè nou, nou p ap benefisye anyen. You have to bring something to the table. Yep. 'Cause we have something to offer. Yep. Vwala, Ralph gen anpil kòb l ap fè, lè moun gen biznis la, ou vle vin pase sou platfòm, non men, fò n vann platfòm nan. Wi, fò n vann, wi, wi, wi. Ou menm ki gen biznis, men tax sezon pral rive la. Platfòm benefisye m, so ou menm ki launch your company, your product, you better take it to somebody to market it. It benefited me. I made so much money. Little do you know, honey. I'll never tell you. Se konsa w pran lari a pou monte ansanm avè l? That's it. That's it. I was already doing great, but when we link up, Nan Reyini depi w vini ou pa ka pa fè kòb. Larèn, bon gen moun ka fè kay. Ou gen Larèn, ou gen Blondine, ou gen Mani Dòdòj. Gen moun ki sou paj mande pou monte ou pa ka pa fè kòb. Se vini pwomote biznis ou nan radius Reyini, Reyini. We support each other. Ou konprann? Like if I have an issue, m konnen gen moun m ka rele. Ok. I feel that way. That come. Not everybody, but I have some folks that I know I can count on for sure. Vwala, Ralph, m konnen ou gen pou ale, si n ap eseye wrap up, se kisa, Set up. Kisa n ap fè, se n gen pou n al set up, fò n al ranje plis lan. Gen anpil bagay nou pral fè la. Fikse, gen nap, gen tab, gen chèz nan VIP pou n al ranje. So, aktyèlman, nou pral nan plis lan dirèkteman la pou n konn sa n ap fè, nou pral gade kote nou pral set up VIP a. Nou gentan konnen deja, but nou pral fè aranjman. E gon pakèt bann moun ki pral kwaze avè nou anba tou, machann yo, epi, E nan machann yo, wap kiyès? Wap gen Blondine kap la. Mwen menm, Josiane Galeria, Sabine Restaurant. Ok. I know, I have a list. Non men èske ou gen yon plas e Specifically for the merchant, yes. Pou yo chita? Chita, uh-huh. Yap vann anvan bal la oubyen during? During, but the more focus is gonna be between 10 and 12. Apre minwi, ou konprann, bal la, se focus n ap Moun se danse pral danse. Bay pèp la espas li menm pou yo kenbe yes yo. E, alo! Yes, yon kesyon pou la reine, silvouplè. Yon kesyon, met la, bay la reine kas la. Talè, wi. La reine ap tande w. Wi, m ta renmen konnen, kòm li di m li fè marketing pou biznis, si l ka fè yon marketing pou yon security, pou yon security company. Ah, you know. Kisa w di? M ta, mesye. Li menm li tande. Reponn kesyon ankò. Si w ta renmen fè yon marketing pou. Li fè marketing, si yon moun gen biznis, li ka fè marketing pou li. Oh, si w ka fè marketing, si w ka ede yon moun market biznis li. Hey, nou ede tout moun. Nou se yon fanmi. Depi w ap fè bagay pozitif, nou avè w. Depi w bezwen ni mwen or Ralph, just contact any one of us. Ki nimewo m ka kontakte? M ka kenbe Dodo nan nimewo sa a? 404 840 404 840 89 46. 89 46. 840 89 46. 89 46. Ok. All right, thank you. Vwala, se konsa li ye. Epi, gon bagay m vle ajoute ankò, e pou fèt lan tou, e pandan ke nou t ap fè fèt lan, te gen anpil moun ki t ap pale, yo te bezwen rad. E tankou nou gen mesye Etienne la ki gen Red Fashion Boutique la kote ke nou ka ale. Redfashionflex.com. Yes, nou ka ale nan website la, e moun ki bezwen rad yo. But pandan mwa pase nou t ap fè sa tou, gen moun ki kòmande, ki order nan men misye, e vrèman vre, si nou bezwen parèt bèl nan pwogram nan, wouj, nwa, gade kontakte Etienne, Red Fashion Boutique, an granmoun. Kiyès moun w ap salye ankò sou track sa la? Banm salye kèk kòmanditè tou. Degaje w. E ou menm ki bezwen fè tax ou ane a, w ap vin nan ofis pa nou nan 441. Ou fè tax tou? Oh yes, yon kontab k ap pale avè w la la. Oh, e bagay malè. E CPA, atansyon. Ah. 954 793. You certified in the States? Yeah. Good for you. 954 793. Lage bis lan reyini. 56 31. M pral pran tout platfòm nan la pou Enben, ok. tax sa. Let me know when you're ready. We'll boost you up. 954 793 56 31, nou nan 441 South State Road 7. Si w vle achte yon kay nan state Florida, rele m tou. Realtor. Ou vann kay tou. Ay, ay, ay. Oh, m pral pale avè w. M bezwen achte yon kay bò isit la. Bò isit la? Oh, w ap tou move, wi, si w achte yon kay bò isit la. Ok. Non, non, gen pwojè sa. Florida's more expensive. I looked at some foreclosure a while back. Yeah, it is. Yeah. 954 793 56 31. Mete asirans sou kay ou tou, ki se homeowners insurance, rele nou 954 793 56 31. Nou fè asirans, nou fè mortgage and real estate. Nou nan 441 South State Road 7. Pòt la se pòt 9D. Number 9, letter D. 954 793 56 31. Si w gon moun pou ploge, se kiyès ankò? Business. Bon, nou gen anpil moun, wi, sou paj nou an, ki nou. Mwen gon moun k ap fè asirans tou sou paj ou a, oubyen Manedor Dodge, li fè tax e asirans. Bon, elè m ap gentan tcheke li. Bon, nou bizi. Gade je misye, sa voye je gad telefòn nan. Ay, ay, ay. Zen pete, zen pete. Vwala, zen pete, medam, mesye, se te avize n t ap jis avize w kòman bagay la pral ye la, aswè a la. Cheri, m pa ka fè pitit, rele sou kò w, kisa pou m bay. E se modèl mizik sa yo ki pral fè la une de l'actualité nan pwogram aswè a la. Yes. E Ralph, le mot de la fin, oubyen an konklizyon, se kisa n ap di? Enben, m ap tann tout moun an foul pita 10 è, e nou pral kenbe Yes nou avèk Gabèl, e la Reine d'Haïti, mwen menm m ap la tou. E sa k pa fè m plezi nan fèt lan, e pa sèlman tout moun k ap debake yo, se jis ke m pral kontan wè zanmi m yo. Fanatik reyini, reyini yo. Fanatik reyini, reyini yo. Paske gen moun m pa t gentan wè. W ap wè yo fas a fas, wi. Yeah, m pa t gentan wè yo dènyèman m te sòti nan Miami deja. But m pral kontan wè yo. M p ap ba w manti, mwen menm, wè m ap fè bagay la, wè anpil moun pa vrèman enterese m, m p ap ba w manti, se zanmi m yo. Imajine w menn, ou sòti Nouyòk menn avèk tout baz ou, Marisena, moun sa yo menn, ou santi w alèz. Nan pa ki fasil non, pou pa nan state ou pou deplase, ou kite yon state pou vin fè. Se konsa ke m pa bezwen moun wè w ri de konbyen moun ki pral gen yon pakèt bann moun. Mwen menm depi zanmi m kote m satisfè. Bon menm si Gabèl ka chante pou nou 3 moun sèlman. Ah, Gabèl pou kont pa l garanti w yon 300 moun aswè a. That's it, man. Adisyone moun bò yo, nou nan fè nenpòt 7 a 800 moun aswè a. Genlè gen moun k ap ret deyò paske kota e 500 moun li pran sèlman. A mete yo moun sou moun, nou pa gen pwoblèm. Ayisyen nou ye, Ayisyen pa dakò lè l rive yon kote pou l alèz. N ap pran yon ti kamyonèt, n ap chita lè sou lòt, n ap kwense. Vwala, la rèn, nou te kontan fè ti pale ansanm avè w. It was a pleasure to be here. Ki pwoblèm ou lè w sou Facebook la, dèfwa yo fè w fache, ou mande anraje? I know, I know. I try. I don't like to do that. M pa vle parèt tankou yon moun ki fache or mande anraje. Paske I need to be, m sipoze yon egzanp pou tout omoseksyèl ayisyen k ap vini apre m. Pa lage kò w nan fatra, ou kapab nenpòt bagay ou ye demen si Dye ve, kenbe tèt ou pi wo, al lekòl, pa vòlè afè moun, sa se sa mwen genyen pou m di pou tout LGBT kominote ayisyen an k ap tande mwen. That's my word of finishing. Thank you. E pou aswè a? Oh, pou aswè a, medam yo, vin kenbe yes nou avè m. Vandredi a rive sou nou. We've been working on this forever. Today is the day. My anxiety is kicking. I can't wait to see all of you. Vwala, medam, mesye, se pou aswè a, Ralpho. Enben, ok, so m ap tann tout zanmi yo, epi zen pete, mwen gen kèlke zanmi ki monte la, m byen kontan. Salye yo. Bon, m gen yon salitasyon espesyal a Gary Zephyr, se yon nèg ki toujou la, mwen menm m p ap ba w manti, m pa sèlman wè Gary Zephyr tankou yon fanatik, m wè l tankou yon papa mwen. Se yon mesye ki toujou la nan emisyon mwen, li toujou ap motive mwen, li toujou ap ban m konsèy. So, Gary Zephyr, anpil respè pou ou. E m panse ke lè m moute anwo. Gon moun Boston la. Ou menm w ap vini e patisipe avè nou. Ou ka ta vin patisipe avè nou, te n pran nou wè sa l genyen. Alo? Alo, bonswa. Fon ti pale pi fò pou nou, souple. Alo, bonswa. Wi, n ap tande w, kòman w ye? Ou tande nou? Wi, trè byen. Se pou m salye larèn avèk Ralph. Ou rele pou salye larèn? Hi! Hi! Nan granmoun, nan granmoun. Kòman nou ye la? Anfòm? Nan fòm wi, nan fòm wi. W ap nan fèt la oubyen w ap achte tikè w ap vini? Non, m p ap vini, se Boston m abite, m p ap ka vini. Li Boston. Ebyen, si w Boston, dimanch n ap tann ou nan Gabèl Boston, ok? Èske Ralph avèk Larèn ap la? Ou tande? Èske w tande? Ou di se Boston yo p ap ka vini. Djaz la ap Boston dimanch. Men tande byen, nou gen anpil zanmi nou k ap soufri la pou Boston vrèman vre. Fò n fè Fò n fè monte Boston. Moun yo ap soufri anpil. Fò n frape Boston wi. Yes. Enben pa gen pwoblèm, sa w ka fè, sipòte menm si w p ap vini, achte tikè yo, moute sou mychocococo.com, achte tikè a, menm si w p ap vini ou ka achte l, konsa nou ka fè yon lòt moun kado l ki pa gen. Ok dakò m ap fè sa. Se Sendy Antoine. Ok, anpil respè pou ou Sendy. Merci Sandy, bye bye. Respè pou ou. Pa gen pwoblèm, Ralph ou pa mennen Blondine pou mwen la non. E bon mwen te bon mwen Blondine te mwen Blondine te la. Piga di l di m l ap vini non, m konnen. Ou pa mennen Blondine la pou mwen non. Pèp la ap chache Blondine Ferdinand. E bon m pa konnen bon gen kèk tan m vin atache avèk Blondine m jalou m pa mennen l tout kote. Yo m wè ou poste ou poste yon foto Blondine se dèyè l w ap gade la. Oh m ap mande sa tou. W ap mande sa. Blondine veye zo paske I'm gonna grab on your butt girl. You already know it. Sa se konsa ke Blondine Ferdinand grab de bòt pòt tou. Yeah, that's okay, 'cause you already did. Ah wi, pòt one nan m fè l deja. Pòt one, yes. Ou grab li tou? Oh, the last pop-up shop. Yeah, it feel comfortable, man. Very soft. It's soft and round. Bon, ale, mezanmi, nou kontan pale avè nou. Depi lè sa la rèn pran tiz. Ou pral fè pòt tou an? Maybe. Ayayay, bon maybe. Voilà, se la n ap kanpe, medam, mesye, nou kontan. Tout fanatik Reyini Reyini, kèlkeswa kote w ye atravè lemonn antye, n ap remèsye w. Ou menm ki pa ka vini nan reveyon an, se pi gwo reveyon pou ane sa a. Menm si w pa ka vini, kèlkeswa peyi ou ye a, monte sou mychococoko.com. Menm si w p ap vini, achte tikè a. An granmoun, an granmoun. An granmoun achte tikè a pou sipòte. Yes, Tata Bortelus, Joey, Warwick, moun sa yo, se moun m ap site non la ki gentan monte anba live lan la. Anpil respè pou Mike tou ki Canada, Pierre Saint-Ry, se moun sa yo. Paola Hernandez, m ap tann ou pita, m te inbox ou deja, m di w m pa bò isit, m ap tann ou. M ap tann ou avèk anpil moun. Irma Jacques, moun sa yo ki fèt monte la. E le pli souvan lè m monte sou live mwen, se moun mwen gade ki live la m tou site non yo. E si gen moun wè nou pa tande yo. Guerline Souffrance, an granmoun, an granmoun. Hey Guerline. Yes Guerline, yes. Anpil respè pou moun sa yo. Moun sa yo toujou mache dèyè m kèlkeswa kote m ye. E sa k bon nan Reyini Reyini. An granmoun. Vwala medam mesye, se la wi nou kraze sa, n ap kase randevou a pou aswè a, a konte de 10 è di swa, boul! Nou derape, ou menm ki genyen pwodwi pou vin achte, vini bonè, vin achte yo, de 10 è jiska minwi, se pwodwi k ap vann, epi minwi, 11 è edmi, minwi, djaz la lage jiska 4 è di maten. 4 è di maten. VIP se 125 dola, tikè a se 25 dola jiska prezan. That's it. E m p ap bliye Tori tou, Tori m pa konnen, m poko jwenn update ou, bon men se bon, ou gentan di kot Tori, di w konn Tori tou? Of course. Ok, so Tori m pa tande w, e Tori fache sou Facebook. Poukisa Tori fache konsa? Tori, e m poko tande w, so fè m konnen kote w ye, e kontakte mwen, fè m konnen sa k genyen. E pou m konnen kòman m ap fè w. Mani JP an, e anpil respè pou ou tou. Tori, Tori, lè w fè live yo, pa fè yo sou highway, pa kondi, pake, fè tankou Ralph, fè tankou pake. Pake, pake. Se pou pa gon polis k ap swiv Tori. Ti Winnie, what's up? Alò, se konsa li ye, medam, mesye, mèsi anpil. Radio a. See you guys. Please listen carefully. la, aswè a randevou a se nan 29 29 00 Taylor Street li ye. Se 25 dola li ye, 29 00 Taylor Street. Demen randevou a se nan lakou Connecticut li ye, Gabel, detay. Dimanch randevou a se nan Boston li ye. Alò moun Boston yo, randevou a avèk Gabel se pou se dimanch. Lendi se bò isit la la li ye nan West Palm Beach. Pase w. Nan West Palm Beach. Gabel T-Vice. E vwala medam mesye lòt bagay n ap di nou la anvan n tèmine. Show sa se Gade Dodo, Gade Dodo ki se yon pwodiksyon de Caravane Compas kote ale sou Facebook la nan search tape Gade Dodo anpi ba nou ti like anpi envite lòt moun gade live yo oubyen envite lòt moun like paj la konsa n ap monte l ale sou YouTube nou tou ki se Gade Dodo subscribe se konsa l ye paske tout show ou wè k sot fèt la. Nou pral mete yo sou YouTube talè konsa pou ka jere nòmalman. 954 93 56 31, medam, mesye, se ton plezi. Ou menm ki vle achte asirans Obamacare la, w ap fè 954 93 56 31. Fè taks ou ane sa a ansanm avèk Caravan Accounting ki nan 441 South State Road 7. 954 93 56 31, fè taks ou paske avèk nouvèl lwa konsènan taks ki pase la a, gen yon pakèt chanjman k ap genyen pou genyen nan taks la. Ok? Se yon moun ki konnen, yon CPA, nèg ki gen bagay nan men yo, ki konnen lwa yo, ki pou jere w. 954 793 56 31, ofis la se nan 441 South State Road 7. Si w ap achte yon kay nan sid Florid la tou, pale avè nou. E nou se yon realtor prèske 16 an la. Eksperyans, konpetans ki la nan sa n ap fè, nou konnen l. We do business for living. 954 793 56 31. Se la m ap kite nou. N ap kwaze pita nan fèt la, nan reveyon de lane. 954 793 56 31, 954 793 5631.